Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave, jodi an se fèt mwen menn. Jodi an fè mwen, m ap kite nou devine ki laj jodi a fè m nan kòmantè an. Mèsi ansanm avèk nou tout k ap gade videyo sa, mèsi ansanm avèk nou tout ki pral di m bòn fèt, mèsi ansanm avèk nou tout ki deja di mwen bòn fèt, kèlkeswa se te sou Instagram oubyen sou YouTube kòmantè yo, oubyen ki DM mwen, mwen di nou yon gran mèsi, mwen vrèman vrèman apresye sa. So, jodi an m te deside fè vlog sa menn pou mwen te kapab montre nou kòman ke fèt mwen li te pase. Mwen pral soti ansanm avèk Anne, apre sa nou pral regle lòt bagay toujou. So, jis rete gade ti videyo sa pou w kapab wè kòman anivèsè mwen li te pase menn. So, jan m di w la, si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an, epitou klike ti klòch ki bò kote l la pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen menm mwen upload videyo m yo. So, pa bliye follow mwen sou Instagram, w ap wè Instagram mwen li devan mwen an la guys. So, ale follow mwen sou Instagram menn. So, m ap ret tann Anne, nou prale soti e n ap kwaze lè ke mwen rankontre ansanm avèk Anne menn. So, rete gade tout videyo an guys, epitou bay videyo a yon like si ou menm ou potko fè sa. So, ann ale guys. Happy birthday to you. Se pou Bondye beni w. Come in, come in. Thank you. Se pou Bondye beni w. Se pou Bondye beni w. Se pou Bondye beni w. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sammy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mèsi, mèsi. Bondye beni w, manman, manman. Bondye beni w. Pou toujou gen bon fwa. Fè ou bon moun. Ou sansib, ou bon moun. Bondye fè toujou rete tou konsa, ou renmen moun. Thank you. You're welcome. Ah ouais, ok. E Bondye sa gade pou toujou fè fèt. Sa gade. One time for the birthday boy, two times for. An nou pele gato. Si ou pa chante, ou pa manje. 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 Ya la la. Mèsi, mèsi. Sorry. Se sa, se sa, se sa. Gade Bondye la pou grandi tout sa. Bondye fidèl. Bondye mèsi. Bonjou. Manje. Alright guys, so mwen ansanm avèk Anne la, nou prale nan restoran. Hein, Anne? Kòman w ye, baby? E Anne k ap mennen m soti jodi an. Anne, fè videyo, fè videyo. Hey, birthday man. Hey, baby. Okay, Hey, baby. Let's go. Handsome. Let's go. Hey, my handsome. Thank you, baby. Hey. Alright guys, so nou rive nan restoran an kounya la, nou prale òdè manje. Hey baby. Jodi a e fèt Anne, e pa fèt mwen. A what you mean? Depi w wè Anne nan restoran, ou konn sa Anne pral fè. Okay, stop. Kisa w pral manje la? I don't know yet. Maybe everything. You can have everything. Yeah, I can. Alright guys, so n ap gade meni an pou nou kapab wè kisa ke nou pral manje. So, n ap tounen apre men. I'm gonna try this. Looks so fancy. Vin sou sou mwen la. How does it taste? Li bon, wi, but li pa menm gen anpil alkòl, non? Yeah, right. Li pa gen kleren ladan vre, non, baby? Genlè, like, 2% kleren, wi. M ka bwè l yon sèl ale, wi. No, you, hey, hey, baby, I'm not playing with you. Sa gen la, boss? Sa gen la, baby? Sa m manje anvan la. Alright guys, so nou jwenn manje a kounya la. Sa se sa mwen pran, se... Baby, it literally look like the same. I know. Well done or not. Sa se, or maybe when you open it. Sa se vyann ke m pran an. Epi tou m pral mete spaghetti, Ann pral manje pizza ansanm avèk. Prèske menm bagay lan, but li gen french fries. Ok, m konnen l ap manje pa m nan. Gade jan w kontan. I got you. Okay. Food makes me happy. Yeah, so nou pral manje. Nou pral kòmanse manje. M pa t panse spaghetti t ap vin konsa, non. Yo, they bring you sauce, babies. And gen sèl la, I think there's salt. Nan bagay blan sa pa janm gen sèl. Pizza w la bèl, wi. It's for us. I know, baby. It's for us. Ok, nou pral kòmanse? Yes, sa n ap tann. N ap tann ou. Ok. Alright guys, so nou pral manje kounye a, apre sa nou a retounen. I'm not. It's just recording you eat. Manje non, baby. Baby, ou fini? Yeah. Manje, m pa p recording non. Manje non. Manje, manje, manje. Manje a bon, wi. Manje li bon. Yeah. Ou fin manje? Manje bèt an la. Ou fini? M pa di anyen, non. W ap manje? I love you. No, baby. Men kamera twò pre m. Bouch mwen pre sèlman. Baby. E bouch mwen pre sèlman. No. Yeah. See your whole head. Your big head. This is bon. Lè tan pou l bwè sa ki bon pou li, li nan alkòl, alkòl, alkòl. Li pa gen anpil alkòl ladan. Mwen ka bwè toulède. Of course. Sa fyatè. Men. Baby, it's good. Oh, mix it together. Mix it together. No. Kilè pizza ou anvi manje sèlman? Pizza sa ye? Fè ze a twòp nan bouch ou. Alright guys, so nou prale lakay nou kounya la, nou deyò an, li gentan fè nwa kòm ou kapab wè. Pran tou plen? No. Why? Oh, that's a beautiful car. Yeah guys, so nou prale lakay nou kounya la. Sa yo manje Ann? So, thank you baby. You're welcome. You better. Ann pral ouvè pòt pou mwen. Baby, it's all for you, my king. Now sit down. Mèsi, baby. Alright guys, so nou prale lakay nou, n ap kwaze lè n rive lakay nou paske mwen gon kado la. M bezwen ouvè li mwen menm. Baby, mèt ouvè kado a? No. Poukisa? Okay, fine. No, it's too dark here. I'm kidding. Okay. Let's go home. Oh, this is too much. I didn't see that. Alright guys, so nou rive lakay nou kounya la, m pral open kado Ann ban mwen yo. Mèsi baby. Mwah! Ou mèt ouvè yo? Oh yes, wait. Can I? Yeah, go ahead. Ok. N a kòmanse a ti piti a anvan. Non, ti piti a apre. Save it for last. Ok, ti piti a apre. Gwo anvan. You got me a Lakers sweater? Thank you, baby. I wasn't sure. It says Brian. Oh! That's lit! Thank you. You're welcome, baby. Thank you. I love it. Mwah. Alright guys, so gade, Ann ban m yon Lakers. Si yon moun pa konnen Lakers se ekip mwen, se favorite team mwen. Epi tou Kobe Bryant dèyè l ankò, so that's even better. It's even better. Yep. Thank you, thank you, baby. Okay, this now? Wait, talè. Oh my goodness. Go ahead. Ok, m pral ouvè sa kounye a. Sa di. You're annoying. Oh. Oh, l pa vle ouvè? On pil katon m pran m foure ladan. Thank you. Guys, on Apple headphone. Alright, so, Ann ban mwen yon headphone, man. Si nou pa konnen, sa se youn nan headphone k ap fè hit nan moman yo. So, m te byen bezwen youn. Mèsi, baby. It's called AirPods. I know it's AirPods. You know how long I've been waiting for this? Can I open it? Kote bagay lan, baby? Oh. But I don't wanna mess it up. How do I even open this? I don't know. Okay, there we go. I got it. Oh, Bondye. Baby, slow down now. No, I wanna open it fast. Oh, this is so cute. I love you too, baby. Sa vle di ou jete sticker m yo? No, it's right here, baby. Wè jan l radi, l pran sticker yo, l voye l jete. Grimas. You say, "I love you, Anounou." Ann ekri. Oh yeah, I wanna see it. Yeah, you forgot. You want, ou poko janm wè l? I wanna see what it says on it. Does it only say on this? No, baby, that's the inside. That's the sticker. It's gonna stay on it. Alright guys, so gade pou wè, Ann ban mwen, AirPod lan ekri non Ann sou li, m pa konnen si nou kapab wè li byen. Li di, "I love you, Anou" sou li. Let me see. I wanna do a video. Let me see. Oh my gosh, I forgot about that. You did? Oh, that's so cool. I know. Alright, thank you, thank you, baby. Okay, can I borrow it? No, you, ou fèk achte, ou fèk ban m bagay kounye a ou gentan ap mande m si ou ka prete l. M ap ba w li demen. No. What about this one? What about this one? This is so cool. Mete l la, mete l la. Can I have it? What do you mean? Oh, men gentan reponn nan telefòn. Gade yon bagay, mesye. Eh, Ann ban mwen yon kas pou mwen deja, li pa janm ban mwen l non. Li, ou pa reponn on my phone? Enben, ou pa konnen, ou ka konekte l pandan w la, but ou pa pral lakay ou ansanm avè l. Oh yeah, it's from my mom. Your mom? Yeah. Oh, that's nice. Isn't she cute? That's pretty. I like the color. I told her that too. I say he's gonna love it. I know, it's And she very sent even pretty. a mouchoir. Yeah, I think this stuff right here. It's not a mouchoir, it's this thing you put in your pocket. It's a mouchoir. So, that's good. Thank you, baby. Sa, m pa ka ba w li 'cause ou sot bwè deja. Gen toujou? Wine color. Oh, I'm gonna get drunk. We gonna get drunk. Alright guys, so, yeah, se la ke m ap mete fen nan videyo a, m ap di mèsi paske w te gade. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te di m bòn fèt yo, sou Instagram, sou YouTube, post ke m te fè an, moun ki te DM mwen yo, tout moun ki te ekri m yo, ki te di m bòn fèt yo, mwen di nou yon gran mèsi. Si ou menm ou poko follow m sou Instagram, ale follow m sou Instagram kounya la, si w poko fè sa, Instagram mwen se Samuel Dave, mete 29 dèyè li, si w poko follow Ann. My makeup is going on it. Baby, pa sal bagay mwen non. I'm sorry. Si w poko al follow Ann, ale follow Ann kounya la. Mwen pral eseye mayo sa, paske m pa kapab, m pa ka tann ankò. I love this. I really do. M ta pral achte youn avan yè. That's why I asked you what color do you like. M ta pral achte youn avan yè. Oh, it fits you perfectly. Of course. You like it? I love it. That's good. Aw. Okay, but mete. You see my outfit? I know. I'm fire. Yeah. M pa menm bezwen mete anyen ankò non. Annik mete l ansanm avèk kolon pou pantalon nwa la wi. Non, m p ap mete l kounya la. M p ap mete l kounya la. M ap mete l yon lòt lè. So, yeah guys, se la ke m ap mete fen nan videyo a. M ap di mèsi paske w te gade. Ale follow mwen sou Instagram. Instagram mwen se Samuel Dave. Ale abòne ansanm avèk channel Ann nan. W ap wè lyen an li nan deskripsyon an videyo an. So, baby, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Mèsi ankò. Pa bliye bay videyo a yon like. Abòne si ou menm ou poko fè sa. Epi tchou. Plimen time. Alright guys, m ale mwen, n ap kwaze yon lòt fwa. Bye!